Sa e Fondasyon Jézirèl, se sa? Fondasyon Jézirèl. Nou se Jouda Kreyòl. Felisite l paske gen anpil bagay ke m vin aprann la, m pa t kwè sa. Kisa w aprann konsa? Oh, m aprann ekri non m, m pa al pran kòb labank pou m ap fè sa. Ou ka ekri non w kounye a lè w al pran kòb ou labank. Nan A N An T O N I A. Oh oh! Ki ekri tout bagay nèt. Mèsi mès pou sa. Oh oh! M kontan anpil. Mezanmi kontinye travay la. Travay la se felisitasyon pou nou. Felisitasyon tou pou direktè nou an. Felisitasyon pou madmwazèl nou. M aprann fè sa, m met nan ponyèt mwen. Se ou ki fè sa? Oh, mwen ki fè sa. M met nan ponyèt mwen pou m fè tout moun wè sa k pa ka fè l pou yo fè l. M kontan mezanmi, kontinye travay la. M felisite direktè nou k ap montre nou fè likid pou nou lave rad nou. Lè m sot, lè m rive lakay mwen, m di konsa likid sa a se nan fondasyon m sot avè l. M ap savonnen pou yo wè kòman l kimen. Ok. Oh, m felisite moun sa yo. Se nou elèv yo ki fè l. Oh, elèv yo ki fè l. Met nan ponyèt nou. Direktè nou montre nou aprann ekri non nou, al mete nou sou tablo a la ekri non nou, kontan fondasyon an mezanmi, kenbe fèm! Ok, mèsi. Wi. M ap leve.